Fanatik Baz Kreyòl, se Macdi, Macdi, lead vocal Harmonik k ap pale ansanm avèk nou. Alò, vandredi sa, n ap tann tout moun, tout fanatik Harmonik nan Allen Music Center. N ap tann tout moun paske pral gen CD k ap siyen, pral gen postè k ap bay, e fò m fè n konnen ke nouvo albòm Harmonik lan sòti ki rele Diferan. So, se yon mwayen kòmsi pou nou vin entèrak ansanm avèk tout moun yo. So, Baz Kreyòl, make sure nou branche sou Baz Kreyòl, follow Baz Kreyòl sou Instagram pou nou gen plis detay, ok, nan Island nan, nan Island nan nou pral vin depoze, nou pral vin siyen CD. So, n ap tann tout moun. Harmonik renmen nou. This Friday, we meet you there, guys. Moun ki vini e ki fè deplasman vandredi, y ap wè ke se yon lòt moun. Apa de mizisyen Harmonik la, y ap wè ke se yon cool dude ke m ye. Ou konprann? Donk mwen m toujou pare pou m, you know, mingle avèk tout fanatik yo, nenpòt sa n bezwen konnen de atis la, ou konprann, mande l. M relax, nou pa gen pwoblèm, n ap jwenn tout sa n bezwen. Pa tout bagay nèt non, n ap jwenn pifò nan sa n bezwen. N ap voye yon gwo kout chapo, yon gwo kout chapo pou tout team Baz Kreyòl la. N ap voye yon gwo kout chapo pou Allen Music Center. N ap voye yon gwo kout chapo pou tout fanatik Harmonik ki West Palm Beach, ki Miami tou, paske m si ke bagay sa pral difize plizyè kote. Ou konprann? Donk, bon, n ap salye tout moun, tout telespektatè, tout moun kòmsi ki enterese, ou konprann, pou yo konn sa k ap pase. E again guys, good job, good job, bèl inisyativ. E kenbe la, kenbe la ti mesye, epi bon, e Harmonik ansanm avèk nou. Epi that's it.